Lwa nan vodou ki reprezante lanmou. Se kòman nou twouve ann aprann vèvè a, vèvèyoloji. Wè sa m di w, se yon nouvo mo. Ou konnen, ou konnen, ou toujou ap vini ak bagay. Ou konprann vèvèyoloji a la, n ap trase vèvè. Se chak swa m fin trase yon vèvè, wè sa m di w, e m wè nou kòmanse renmen l. Anpil ap vini, ret tann. Chak jedi, ya branche. Fò n kòmanse abone a paj la, gade koze mesye. Bagay ap vini sou nou la, nou pa dwe rate yo. Depi n abone, mete l sou tout epi sa w tande a la, fò w di sa ou jwenn nan. Alò vèvèyoloji, nou sou vèvè Ayida a, dènye sa n poste a. M wè nou renmen l. Alò, men mouche l ap vini. Ou konprann konpliman l. M vle pale de danm nan. Sa m di w de papa a. Ayibobo! Mwen sa m di w. Se chak lè m fin trase vèvè sa m tou gon seri de rèv m ap fè. E nou menm lè nou aprann li n ap trase l avè m. Pase m montre nou jan n trase l. Ou konprann li fèt step by step, etap pa etap, pazapa. Ou konprann sa m di w? Ou konprann? Alò, lè n ap fè trase pa nou an, m pwomèt nou, swa sa, sware sa, n ap rive. N ap rive paske m rive mwen. M fin trase yon vèvè, m pa ka pa rive. Se yon bagay ki gen fòs ladan l. Si w pa vle anchene w la, si w pa vle antame w la, yo, li pa pou ou non. Ah. Èzili, sa ap vini, sa ap vini nan de twa jou, fò m bay. Fò m fè konpliman. Èzili se madan, madan Agwe, madan Ogou, madan Danm, madanm, ala fanm.